Yo, GM man. Yo, nou p ap byen fonksyone depi semèn pase non. Yo, m pa konprann jan n ap jere a menm non. E m pa wè ti mafya a depi lòt jou, depi lè m te fin fè deal la non man. Shit. Yo man, shit man, bagay yo yo konplike. Yo. Mesye kòman w chita la? Yo, chak nou chita la man, anyen serye n pap regle wi bro. Yo, nou pa wè w menm non man, yo sa k regle? Ah m poze. Mesye m vin la pou yon misyon. Se vre? Yon misyon kounya la menm. Pa gen chwa. Ki tip de misyon ye la? M sot wè yon nèg ap pale de yon kòb li sot pran labank la. Mesye kisa n ap fè? Yon frè ye paske m fek ap pase la. Pa gen cho non. Annik ban nou pozisyon epi n pull up sou miche menm. Ale. Ya. Nou t ap mal pase. Fò n Ale, di nou ki kote ye. Ann al yon fwa. Bon pa di nou kote ye non. Depi nan ale a m ap kòmanse esplike nou li epi la. Nou fè yon fwa, ann al yon fwa paske li nan wout. Wi apèn m sot pran kòb la wi. Wi, m pral depoze l pou yo fè operasyon an pou manman m. Wi, apre, m panse avan 2 zan m ap ba w li, m ap remèt ou li. Ok. Mèsi anpil wi. Yo, kanpe la. Mezanmi, gad kòman peyi Dayiti pyeje. M ap tounen andeyò papa. Jesus is Lord. Yo man, sa n ap fè ak miche? Ba miche telefòn nan pou l met nimewo moun li menn. Yo, mete nimewo fanmi yo la nan. Mesye kiyès m konnen m ap rele mesye. Yo, nimewo fanmi yo di w wi menn. Kisa, kisa? Kiyès m gen pou m rele? M pa gen moun non mesye. Pa gen moun. Yo, pale fò non menn. A frè, nou ap pale nan telefòn kounye a ak oh. Yo ban nou nimewo a rapid la. Mesye nou gen 2 jou nou kidnape m. Yo pa banm manje. Sa misye ap vin, e sa w mande l menn? Nimewo yo mande w brother, nimewo. M ap soufri. Yo, blòdè bezwen fonksyone. Yo, kite, kite nèg la pale. Pale viv, fè ban nou nimewo a menn. M ap soufri. Lè m mande nou dlo nou ban m sen mesye. Nou imajine nou. Si te yonn nan nou yo te pran. Mesye, m konnen se pa konsantman nou ki fè nou kenbe zam. Se peyi, sitiyasyon peyi a. Misye son moralis wi man. Yo man, de lajan ou t ap pale nan telefòn nan man, de lajan sa se li nou bezwen wi frè. Mesye, nou ensanse nanm nou nwè. Ah mouche ap vini vin fè moral moun la. Kè nou di. Nou imajine nou. Lajan m t al pran an. Se lajan pou yo fè yon chanjman kè pou manman m wi. Ki gen 10 an malad lopital. Anpil fwa nou konn wè moun nan gen milyon nan men l, men l ap soufri paske li son malere a kòb. Dèfwa se prete y prete kòb sa yo labank. Men nou menm, antanke mechan, kè nou di. Nou kidnape moun sa yo, nou fè yo soufri. Èske nou konn wè pitit gran nèg rantre nan gang? Hein? Èske nou konn wè pitit boujwazi rantre nan gang? Èske nou konn wè pitit prezidan rantre nan gang? Hein? Se nou menm menm yo mete nou yonn fas lòt. Pou nou yonn manje lòt. Mezanmi nou mechan, kè nou di nou ensanse, nanm nou nwè. Shit man. Yo, mesye, sa n ap fè nan sa? Yo, misye touche yon gwo pwen la, G. Gran nèg yo pa janm antre nan bagay sa vre non. Sa vrèman di. Mesye, yon sèl solisyon li ye. Se depoze zam. Ou menm ki sot gad video sa, ann fè yon jè. Ou gen dwa wè yon moun ap byen mennen, poutan an reyalite moun nan gen yon pwoblèm. Anpil fwa gen moun ki konn arive detwi yon moun pou yon bagay li gen dwa pa genyen. Lè n pran le ka de menm ti mesye sa yo ki arive kenbe zam. Men anpil nan yo pa t gen rèv sa, se sikonstans lavi ki fè yo arive rejte pwòp rèv yo. Se vre, se yon lavi miyò y ap chèche, men yo bliye si se pwòp sosyete nou an k ap viktim. Pou mwen menm, meyè fason an, se depoze zam.